Mwen, m prefere m avèk yon fanm 40 an ki sou tre isi olye mwen m avèk yon ti 22, 23 zan ki panse ke, o avèk yon iPhone 17 li panse l fin an bèt. K ap mache gouye sou TikTok fè live maten midi swa. Mwen menm pi gwo pwoblèm mwen gen avèk fanm jeneral yo, fanm de nos jours menm, kòman w fè live inè dezè di maten avèk yon motherfucker pandan w gen mennaj? Humm? Apre sa se gason k pa bon, gason pa respekte tèt yo, gason pa dis, gason pa dat. Sa w pè di live? Ou nan fouk tout moun. W ap chache, w ap chache enfliyans sou rezo, ou nan fouk Josma, ou nan fouk Stanley, ou nan fouk Bentley, kòman? Bency, w ap veye lè Bency bagay, w al nan voye kado, fè kaka. M pa janm di yon moun pa voye kado, chak moun gen atis pa yo, gen prefere yo, gen tout moun pa yo, ok sa ou ka chwazi fè l. Men kòman ou fè live chak jou? Ou bezwen mete, pran m, pran m, pran m, ou nan demand tout motherfucker ki viral zo. Kounye a w panse yon gason pral pran w o serye? Se nou k fè gason pa ba n respè wi zo. Ok? Mwen menm m prefere pran yon chòdi mwen ki gen nenpòt 40 an k reyisi ke m pran vye espès tankou nou yo. Jèn fanm de nos jours tèlman pa regle anyen serye, yo pap travay sou tèt yo, pap fè anyen. Depi timoun nan wè l gon bèl kò, ki premye mindset ki vin nan tèt li pran yon nèg ki gen lajan. Jamè travay sou tèt li. Si w te, si w te fokis sou tèt ou, si w te fokis sou travay papa, ou pa t ap janm panse avèk yon granmoun ki gen plis mwayen pase w non. Ou t ap panse ak yon jèn ki gen menm mwayen ansanm avè w. Ok? Mwen menm sa k fè m di m prefere yon granmoun 40 an, rezon paske laplipa de 23 rive a 25 an pa gen anyen serye y ap regle. Yo p ap fè anyen serye. Mache nan live panse se enfliyansez yo ye, gouye fè kaka. Mwen menm pi gwo pwoblèm mwen gen, depi yon fanm w ap fè videyo vire bouda w ou deranje m. Ou konprann ou chanje mood mwen konplètman. Paske m santi se sèl sa w ka ofri ke bouda w. Ou pa gen lòt bagay. On videyo kòmanse, li poko fè 5 segond menm, ou men, ou gentan w ap vire bouden w. Kiyès ki enterese a bouda w konsa? Kiyès w ap montre w anfòm konsa? Picasso? Te kwè w gen mennaj. Sa bouda w pèdi sou rezo sosyo? Ala kaka mesye. Antouka mesye konn kisa kap bon pou nou. Pran plezi n pou 5 minit, 15 minit avèk yon fanm ki pap itil nou anyen demen, oubyen soufri avèk yon fanm ki ka ede n reyisi pi demen. Sispann kole nan mouda fanm ou wè k pa k fè anyen zo, ki pa panse vrèman. Ok, depi ou wè fanm nan priyorite l se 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 materyèl, iPhone, cheve, zong li bon. Ou kaka. Pito w renmen yon machann pate.